Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Bon, jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Wòl, se mwen toujou ap sèvi nou sou chanèl sa oubyen sou paj sa. Bon, sa vle di nou kapab wè mwen te pran yon ti tan poz pou kesyon de tan ki fè mwen pa t fè videyo. Men nan moman la, mwen pral kreye sakrifis pou mwen ka ba nou ti videyo paske nou fè m konnen sou WhatsApp mwen ke videyo manke nou anpil, anpil. Bon, nan videyo jodi a, avan m pale, nou kapab wè mwen pa nan pozisyon vrèman ki konfòtab pou mwen ta fè videyo a paske nan moman la se nan yon kas tèt chinwa ke mwen ye avèk telefòn nan pou l ta pozisyone l pou m te kapab, pou m kapab fè videyo sa. Men, mwen oblije fè l paske tout kote mwen mete l nan machin nan, mwen pa jwenn pozisyon vrèman paske mwen pa gen yon tripye, mwen pa gen yon bagay ki te ka pèmèt li stab vrèman. Men mwen di avan ke mwen antre lakay mwen pou mwen al okipe mwen de lòt bagay, mwen chwazi fè videyo sa paske nou poze m kesyon sa anpil, anpil. Ok, videyo sa se kisa, de kisa mwen vin pale? Ok, jan ke nou konnen deja nan moman la gen yon pakèt konpatriyòt nou ayisyen ki te Meksik, ki depòte, ki an Ayiti. Sa vle di nou konnen gen nan moun sa yo swa ki te gen kat vizitè Meksik oubyen swa ki te gen rezidans tanporè oubyen ki te gen rezidans pèmanan. Ok, nan ka moun rezidans pèmanan yo, nou etire yo nan kesyon videyo sa paske videyo sa pa pou moun sa yo paske moun sa yo pa gen yon dat dekspirasyon nan kat yo. Ok, sa vle di mwen vin pale prensipalman pou moun ki gen ti kat avèk rezidans yo. Sa vle di, nou konnen deja nan lwa Meksik lan, Meksik fè konnen nenpòt moun ki ta gen yon kat nan peyi an, sa vle di moun sa li menm li ta soti deyò, andeyò de peyi an, sa vle di si kat lan ekspire li gen 55 jou abil ke li kapab retounen nan peyi an malgre kat lan li menm li ekspire. Se 55 jou ke yo bay sou kat lan. Kidonk, se yon mwa e yon mwa edmi, yon mwa edmi ki se 45 jou e prèske 2 mwa, sa vle di li manke sèlman 5 jou pou gen 2 mwa pou retounen sou kat sa malgre li ekspire. Ok, se kesyon sa yon pakèt, yon pakèt moun toujou ap poze m, èske an reyalite se sa l ye, èske an reyalite yo kite moun yo retounen, èske an reyalite nou kapab retounen sou kat lan malgre ke li ekspire, jan ke anpil moun ap fè nou konnen, jan ke anpil moun di nou lwa Meksik lan se sa ke l di. Ok, nou konnen deja moun sa yo ki depòte a, bon, nou konn kòm rezon moun sa yo depòte e nou konnen nan moman la pa gon moun ki depòte ki ta jwenn retounen Meksik pou l pa retounen paske nou konnen sitiyasyon peyi nou de jou an jou l ap vin pi mal, ok. Men nou pa vin pale de sitiyasyon peyi nou, nou vin pale prensipalman pou moun k ap poze nou kesyon yo, èske yo ka retounen sou kat lan 55 jou an? Wi, an reyalite, se sa l ye. Daprè lwa Meksik lan, se sa l ye. Wi, ou kapab retounen sou kat lan. Men nou konnen deja, jan de vwayaj sa yo, yo pa fèt nan peyi nou Ayiti. Sa vle di, si se vwayaj ki t ap fèt Ayiti, mwen te kapab plis konseye yon moun, wi, pa gen pwoblèm, si kat ou ekspire, ou kapab retounen, paske se Ayiti w ap pran vòl, se nan èpòt Toussaint Louverture w ap pran yon avyon pou w antre Meksik la, ki p ap gen twòp difikilte. Men nou konnen deja, jan de vwayaj sa yo, lè, sitou lè moun nan depòte, li oblije pase nan peyi vwazen an, ki se Repiblik Dominikèn. Nou konnen deja Repiblik Dominikèn, nou mèt ap manje avèk moun sa yo, nou pa zanmi yo vrèman. E yo menm tou, yo pa zanmi nou tou. Bon, mwen pa konnen, se sa nou leve jwenn, se konsa nou leve jwenn li, nou pa janm zanmi Dominiken, Dominiken pa janm zanmi nou. Se pou rezon sa, mwen menm m ap konseye nenpòt moun k ap gade videyo sa, si w gen yon ti grenn, yon ti kat nan men w, vizitè, oubyen ou gen yon rezidans tanporè nan men w, ki ta prè pou l fini la, depi w gen viza dominiken ou li mèt te rete yon jou, pwofite vini sou grenn jou ke w rete a. M pa pral di w pou tann, wi, ou gen 55 jou ou pral konte vrèman, oubyen ou pral rete boule kèk jou toujou an Ayiti, paske ou gen 55 jou sou kat sa daprè lwa Meksik di l, ke w ap kapab retounen. Sa vle di, mwen konseye nenpòt ki moun li a, si w gen posiblite pou vini, se pou fè l. Rezon tout moun ap poze m kesyon, nou konnen deja kesyon viza dominiken an, li vrèman, vrèman difisil nan moman pou yon moun jwenn viza dominiken an. Se pou rezon sa, akoz de viza dominiken, yon pakèt moun kat yo prèske ekspire e moun yo yo menm yo vle pwofite de posiblite sa ke yo konnen ki gen an, ki se 55 jou an pou yo kapab vini. Si se le ka, si se nan ka ke Si se nan ka ke wi se pwoblèm viza dominiken ou te gen, ou vin jwenn viza dominiken an ta, sa pèmèt kat lan te gentan ekspire. Ok, nou kapab wè videyo a chanje ang e malgre sa nou pa vrèman gen yon bon ekleraj vrèman paske solèy la yon ti jan ban nou pwoblèm. Se nan lari ke m ye, pozisyon ke m te pakin nan li te mal paske te gen yon moun ki t ap sòti nan baryè li, mwen te oblije move pou mwen te kapab bay moun sa li menm pase. Mwen pozisyone m yon kote, se pa pozisyon an m panse k ap enpòtan pou nou, m panse se sa ke m pral fin di nan videyo a, se li ki pral enpòtan pou nou. Ok, rezon mwen di si toutfwa moun nan li menm li gen, li gentan gen, ou te gentan gen posiblite a pou retounen, se pou pwofite fè l, pa bezwen tann paske ou gen 55 jou, w ap pwofite de 55 jou sa. Paske nou konnen, lè yon moun ap vwayaje Repiblik Dominikèn, se lè ou tcheke, ou monte avyon an, se lè sa ou di Bondye mèsi, Dominiken kite w pase. Paske nou konnen deja moun ki nan èpòt sa yo, yo fè travay lan, se kòmsi se yo ki otorite peyi kote w ap vini an. Paske moun sa yo, y ap tcheke tout detay yon fason pou yo wè kòman yo te kapab fè w pèdi vòl sa. Pafwa mwen mande èske moun sa yo menm se pa kè ke yo genyen, lè yo gade yo, yo pran yon fanmi avèk tout pitit, 2 timoun, 3 timoun, kanpe nan èpòt, tandiske biyè moun nan bon, nan kesyon fè yon pakèt ap vire tounen, mande w ansyen paspò, fè yon pakèt bagay ki pa t nesesè pou fèt, jiskaske yo fè w pèdi vòl sa e yo fè moun sa yo rete peri swa Repiblik Dominikèn oubyen an Ayiti. Pafwa mwen di moun sa yo, yo gen pou yo jwenn jistis yo nan men Bondye kanmenm. Paske, pou mwen menm se abi ke y ap fè yon pakèt nan moun yo ki konn ap vwayaje. Se pou rezon sa, si toutfwa ou menm ou gen posiblite a ou kapab retounen avan ke kat lan li menm li ekspire nan men w, fè l zanmi m. Pa al pwofite de 55 jou sa ke ou konnen Meksik bay lan pou w kapab di, a wi m ap gentan retounen, m gen 55 jou. Non, Repiblik Dominikèn pa zanmi w twòp, lè yon kat ekspire nan men w li pral kite w monte avyon. Malgre l mèt te wè atik ki di sa, li mèt te wè pou kote Meksik di sa, y ap fè kòmsi yo inyore l, yo p ap kite w monte avyon an. M pa di ke se a tout moun y ap fè sa. Sa ka rive, nou konnen moun sa yo renmen ti kòb yo, ou gen dwa fè dil avèk yo, yo ba w pase. Men, jeneralman, Repiblik Dominikèn li pa vle kite moun yo pase lè kat lan li menm li ekspire. Se sa fè mwen di nou fè anpil pridans, si toutfwa se pwoblèm viza dominiken ou te gen, pa gen pwoblèm. Si ou pa t gen viza dominiken ou vin jwenn li nan tan, kat lan te gentan ekspire, pwofite de li. Si w pa eseye, ou pa konnen si w t ap ganye vrèman. Men si w gentan jwenn viza dominiken ou rete 2 jou, pa di a m rete 2 jou sa m ap pran plezi toujou, m gen 55 jou. M pa konseye w fè sa zanmi m, paske dominiken, dominikèn yo, yo pa zanmi nou twòp ase pou nou pral kite kat nou fini nan men nenpòt dokiman ke li a pou nou pral di wi daprè leta nou gen posiblite pou nou retounen. E nou konnen moun sa yo menm lè w t ap revandike yon dwa ke yo konnen ke ou dwe revandike, ke yo konnen ki nòmal, yo inyore l yon fason pou yo kapab toujou minimize w. Bon, m panse videyo a pa twò konfòtab paske pozisyon ke m ye a, solèy e lonbraj tou ap bay pwoblèm nan videyo a. Se sa m ap gade nan ekran, se sa k pèmèt ke mwen pa deside pale twòp nan videyo a. M panse pwochen videyo ke m ap gen pou m fè, m ap gen pou m pozisyone m oubyen swa m ap nan ofis mwen tou pou m fè videyo a. Yon fason pou nou kapab jwenn yon pi bon imaj, men m panse li te nesesè pou mwen pou m te fè ti videyo sa a jodi an menm avan ke mwen rantre lakay mwen pou m al okipe m de lòt bagay pou m te fè l pou nou. Bon, m pa konnen sou ki platfòm ke ou pral gen chans pou wè videyo sa a, si se sou YouTube, si se sou YouTube n ap mande pou abòne avèk chanèl lan, e si se sou Facebook tou ke ou jwenn chans wè videyo sa a, n ap mande pou jèm paj lan e pataje l osi. Si se sou TikTok osi w ap fè menm mouvman an, w ap gen pou abòne epi pataje, kite yon kòmantè si w ta vle pote yon sijesyon oubyen si w ta vle poze yon kesyon. Pa gen pwoblèm, n ap toujou reponn ou nan bwat kòmantè a. Bon, jan ke nou konnen n deja, se te Konfwò, kamarad ou Erol ki t ap sèvi w chanèl sa. Bon, mwen menm m ale, randevou a se pou yon lòt videyo nan yon ti tan ki pa two long. Babay, a la pwochèn.